nan cho, m pran nan cho ak pitit vwazin nan. M pran nan cho, m pran nan cho, m pran nan cho ak pitit vwazin nan. Gon vwazin ki bò lakay la, li gen yon sèl pitit fi. Li fè tout sa l kapab pou li, pou tifi a pa soufri. Sou katye a mwen t ap grandi, se tifi a ki zanmi m. Amitye nou te atache, manman l potko dekouvri m. Yon lè vwazin nan fon sòti, tifi a rele m vin kote l. M antre nan chanm nan, m al kote l, mwen wè li kanpe toutouni. Kap mwen gentan pran anvan, m kòmanse ap karese l. Apèn vwazin nan ap antre, je vwazin tonbe sou mwen, li kòmanse rele anmwey. Vwazinaj pote l sekou, gen anpil moun reyini, yo pa menm poze m kesyon, yo ban m non kadejakè, yo kòmanse ap maltrete m, m pa menm pase pakè, yo lage m penitansye. Mwen pran nan cho, mwen pran nan cho, m pran nan cho ak pitit vwazin nan. M pran nan cho, m pran nan cho, m pran nan cho ak pitit vwazin nan. Zanmi sa fè m tris anpil, mwen konprann sitiyasyon nan aprè 4 an prizon sa. Mwen ta renmen ou chanje, manman ou ap kalkile, dlo nan je l pa janm seche, kèk ap konn ap ba w konsèy, ou pa janm vle aplike. Kat kat kounya ou pran nan cho, avèk pitit vwazin nan. Mwen kenbe sa kòm egzanp, pou m pa frekante timoun. Si jodi a w nan prizon, se sou konsyans yon timoun. Pa bliye lè w an devenn, menm po patat ka blese w. Men kounya w ap mal pase, manman Melèn ap trepase. Li poto 9 mwa nan vant, li ba w 18 mwa tete. Dlo nan je l ape koule, dlo nan je l pa janm seche. Aprè inivèsite w men w ateri penitansye. Podyab manman m ki t al bwase, li pa t konn sa k ap pase. Lè l vini l mande pou mwen, sè m yo di yo arete m. Manman mwen tèlman sezi, li tonbe san konesans. Sou katye a l pa ka mache, vwazinaj ap pale l mal. Pwòp zanmi m ap kritike m, pwòp fanmi m ap imilye m. Sa se yon doulè pou mwen, sa se yon soufrans pou mwen. Mwen fèmen penitansye, mwen fè tout nwit la kanpe. Gade yon doulè pou mwen, sa se yon touman pou mwen. Mwen pran nan cho, mwen pran nan cho, m pran nan cho ak pitit vwazin nan. M pran nan cho, m pran nan cho, m pran nan cho ak pitit vwazin nan. My family is betraying me. Bellefontaine. My family is betraying me. Croix-des-Bouquets. My family is betraying me. My family is betraying me. Respekte, yeah. Mwen te panse m te bon jènjan, lè m vin analize ka a, mwen e pi gwo mawozo ke m te ka ye. Master K, K-Cap. Objectif Records.